Bonjou, bonswa zanmi m. Deja nou swete w, nou salye w nan non Bondye ki gen tout pouvwa a. Deja nou swete w byenvini sou chanèl la. Chanèl Info Voyage TV. Ebyen, nou pase jisteman pou nou kapab enfòme w osijè de vwayaj soti Repiblik Dominikèn avèk viza Venezuela pou antre Brezil. Ebyen, nou mande w kapab abòne avèk chanèl la e ke afen ke chak fwa nou poste yon videyo epi ou kapab jwenn enfòmasyon an e konsa tou chanèl la kapab agrandi, nou kapab jwenn plis enfòmasyon pou nou kapab pote pou ou. Nou pral fè w tande yon zanmi nou ki fè esperyans lan ki soti Repiblik Dominikèn e avèk viza Venezuela ki antre Brezil pou 23 desanm ki sot pase la. Prete atansyon pou kapab koute zanmi an e ki pral fè nou tande esperyans pèsonèl li li fè nan pwosesis la. Bezwen konnen pa ki pakou, ki kote l fè, ki kote l pase pou l ateri Brezil. Nelly, kijan w fè tonbe Brezil? Kisa k koz ou rive itilize entèlijans ou pou w ka rantre Brezil nan moman sa Nelly? Pale ansanm avèk nou. Donk, toudabò, m ap salye w, pwòf. Mwen se Nelly. Mwen t ap viv Repiblik Dominikèn, epi pa la suit mwen te itilize yon pwosesis ki te vin sòti pozitif. E de la mwen itilize l, e jodi a men mwen Brezil ansanm avèk nou. Nelly, ou di ke ou itilize yon pwosesis pou ka rive tonbe Brezil. Ba nou pwosesis lan, pale avè nou Nelly. Kisa w fè? Kòman ou fè ateri Brezil nan moman sa? Ki dat ou antre Brezil? Mwen rantre Brezil 15 desanm 2023 la. Oh! Avan yè la wi Nelly. Avan yè la. Ou poko gen, ou poko pale pòtigè, ou pale pòtigè? Bon, pa anpil, yon ti kras, paske m te kòmanse gras avèk kou. Ok, ou ka prezante w. Ok. Trè byen. Nelly, ki pakou w fè pou tonbe Brezil? Kisa w fè? Monchè Bob, se pandan ke mwen te an Repiblik Dominikèn, epi avèk konjonkti yo ki pa ase pwopis pou lè Ayisyen. Malgre ke mwen menm, mwen t ap viv legal lòt bò a, mwen fè 2 zan 10 mwa ap viv legal avèk viza nòmal. Men, sitiyasyon pa vrèman favorab. M te kòmanse ap chèche dè trajektwa, dè koulè ke m ka itilize pou m wè si m te ka vini Brezil, paske m ka di, nan Amerik la, la se youn nan peyi ki plis favorab pou imigran, oudimwens ki bay imigran plis opòtinite. E de la, etan done ke m pa t gen viza Brezil, mwen te oblije rantre an kontak avèk kèlke peyi mwen konnen ki gen fwontyè limitwòf ansanm avèk Brezil, sètadi fwontyè terès. E de la, mwen te konsilte anbasad Venezuela, yo te mande m kèlke dokiman e ke mwen se dè dokiman ke mwen menm mwen an posesyon. Epi mwen chwazi avantire m, sa soti pozitif epi men m la jodi a. Ok, ou pase pa Venezuela. Ou sonje yon lè Nelly m t ap pale de bagay sa? Kote ke m te di yon moun ka itilize Venezuela nan moman sa pou l ka rive rantre Brezil. Pa egzanp, Nelly, lè ke ou deside, tankou pa rapò a ki mwa ke w deside rantre an kontak avèk Venezuela? Ki mwa l te ye? Nan ki mwa? Monchè, mwen rantre an kontak avèk anbasad Venezuela an jiyè. Epi yo reponn mwen sou email mwen, ban m tout enfòmasyon yo. Epi, kòm mwen te gen viza, mwen desann sou fwontyè Repiblik Dominikèn avèk Ayiti, mwen al tcheke, mwen mete yon so. Nan menm septanm lan, mwen depoze demand viza a nòmal, mwen pran randevou, m al depoze, epi sou yon semèn, yo rele m pou m pase dèyè paspò a, yo ban m yon viza 1 an. Nelly, ou vle di e pa Ayiti ou fè pwosesis lan? Non. Repiblik Dominikèn mwen regle. Depi Sendomeng ou fè tout bagay wi. Mwen fè tout bagay Sendomeng. San ke w pa menm oblije al Ayiti non. Non, mwen regle tout bagay, mwen soti Sendomeng, mwen vin vin la. Yo pa mande w pou gen rezidans pou fè bagay sa yo? Non, viza dominiken, si w gen rezidans, ou gen permiso de trabajo, sa yo di ti kat imigrasyon an, nenpòt nan yo. Talè, Nelly, m pa fin konprann, li osi fasil, e pa tankou pawòl w ap bay. Mwen menm, mwen menm, mwen menm mwen t ap viv dèyè a, mwen pa t gen rezidans ni permiso de trabajo paske mwen rantre Repiblik Dominikèn an janvye 2021, sètadi pa t gen pwosesis sa yo. Tout tan m fè ap viv dèyè a se ak viza. Men Nelly, yo pa mande w papye si w gen kòb labank, bagay sa yo? Wi, yo mande m sa paske mwen te gen kont bank Repiblik Dominikèn, mwen te gen. plizoumwens yon lèt envitasyon si toutfwa gen yon moun Venezuela. Aprè sa, yo te mande l 50 dola pou fè viza a e ke l fikse randevou. Se mwen menm menm ki pran randevou, mwen pase entèvyou. Bagay reyisi. Entèvyou tou? Yo pale avè w? Wi, yo fè entèvyou men depandaman de pwofil moun nan. Si w gen yon Paske avan ke yo fè entèvyou avè w, yo gade dokiman yo pou yo gade, epi yon fwa ke yo gen yon bèl pwofil, yo pa poze w kesyon. Paske gen moun ka yo pa poze w kesyon, yo pran paspò, epi yo sèlman rele w vin pran viza. Ou fin aposteye l, yo menm yo aksepte l, yo voye yon resi ba ou ki di ok yo aksepte aposteyasyon an. Paske se li menm sèlman ki te pran plis tan, paske Repiblik Dominikèn yo bay li sou 22 jou, paske fòk yo antre an kontak a lajistis ayisyèn pou yo konnen èske ou pa annafè a lapolis. Apre sa, tout lòt papye yo, se te byen fasil mwen fè yo. Epi, m panse ke m fin jwenn Buena Conducta menm jou yo ban mwen l nan, epi dan la sware mwen tou pran randevou. Paske yo pa mande w dokiman yo pou pran randevou sou sistèm nan. Ou sèlman bezwen paspò w avèk yon bout foto sèlman pou pran randevou sou sistèm nan. An, gen yon sistèm pou pran randevou. Se sou dat w ap fè demann viza a. An, yo gen yon website. Sèlman bezwen paspò. Bagay serye. Lè w antre an kontak avè w, ou pa bay, bon, ou pa bezwen bay nimewo, yo a tcheke w sou paj. Paske se sa k pou fè yo ale, ou konprann? Paske ou pral ede yo anpil wi, ou pral ede yo, ou pral oryante yo, ou konprann? Sètadi ke lè ke w antre an kontak ak konpayi an, l tou ba w vòl dirèk. Vòl dirèk. Vòl dirèk epi w rantre. Inèdtan 40 minit mwen rive Venezuela. E le pi pwòf, pou moutre w tèlman raketè yo kòken, mwen te rantre an kontak avèk yon raketè, sètadi m ap bat vant li pou m wè sa l ap di m. Mwen mande l konbyen kòb m ka jwenn yon tikè pou Repiblik Dominikèn avèk Venezuela. Li di m l ap koute m anviwon 650 dola. Sepandan, mwen menm, mwen rantre an kontak avèk konpayi a, m al nan biwo yo, m pa achte tikè a 400 dola. Ou tande? Ou pa menm, talè, yon sèl bò t achte? Ale retou. Li pa menm 400 dola? Li pa 400 dola. Konbyen kòb vwayaj sa koute w an tou? An tou. Bon, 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 ou rive Venezuela. M poko bezwen de Venezuela a Brezil. Rive Venezuela. Kite Sendomeng rive Venezuela. Kite Sendomeng rive Venezuela, m sèlman achte yon tikè pou 360 dola paske lè m te ale, mwen te al achte tikè a nan samdi, epi yo di ke fòk m ta ba yo ti tan pou yo skane dokiman yo, pou yo voye yo nan imigrasyon Venezuela. Konpayi a skane viza dominiken m, paspò m, viza Venezuela, yo voye yo nan imigrasyon. E lendi, yo rele m, yo di imigrasyon di pou yo vann mwen tikè a. Mwen pase paske tout viza otantik. Sètadi, malgre w gen viza, fòk yo etidye otantisite viza a pou yo wè èske li pa fo. Men sètadi, lè y ap voye sou sistèm nan, se pa pou yo bloke w, se jis pou yo gade èske se yon bon viza ki nan men w. Epi yo di m wi, viza m nan bon, pou mwen pase peye. Yo di mwen pase peye, epi yo ban mwen tikè a, ale pito. Sètadi ke ou. Dola. 2 jiyè m pa fè dokiman ankò. Paske se yon sèl dokiman ki te pran m di tan, se yon bagay yo rele Buena Conducta an Repiblik Dominikèn. Sa yo rele kazye jidisyè an Ayiti a. Ou tou fè l Sendomeng, ou pa al mande Ayiti. Mande l, li pa obligatwa pou fè l Ayiti. Paske mwen m te fè pa m nan Repiblik Dominikèn. Piske se sèlman fè l, ou fè l, ou aposteye l sou sit Venezuela. Sètadi, otomatikman ou fin aposteye l, yo menm yo aksepte l, yo voye yon resi ba ou ki di ok, yo aksepte aposteyasyon an. Paske se li menm sèlman ki te pran plis tan, paske Repiblik Dominikèn yo bay li sou 22 jou, paske fòk yo antre an kontak a lajistis ayisyèn pou yo konnen èske ou pa annafè a lapolis. Donk pou m rive jis kote m rive a la, paske aktyèlman mwen Rio Grande do Sul, yon ti plas elwaye de Venezuela. Wi, e sa fè m te di w de Sendomeng a Venezuela sèlman. Wi, de Sendomeng a Venezuela, li pa koute m 400 dola. Mesye, ou wè bagay yo. Men ou entèlijan anpil wi, m felisite w wi. Al tcheke, mwen mete yon so. Nan menm septanm lan, mwen depoze demand viza a nòmal, mwen pran randevou, m al depoze, epi sou yon semèn, yo rele m pou m pase dèyè paspò a, yo ban m yon viza 1 an. Nelly, ou vle di e pa Ayiti ou fè pwosesis lan? Non. Repiblik Dominikèn mwen ye. Depi Sendomeng ou fè tout bagay wi. Mwen fè tout bagay Sendomeng. San ke w pa menm oblije al Ayiti non. Katon bankè, tout sa. Men yo pa twò, yo pa egzijan sou montan. An, sètadi ke yo, men sa p ap bay pwoblèm si pou ta di nou ki dokiman yo te mande. Ok, premyèman, yo te mande fòk mwen genyen paspò ki valid. Dezyèmman, fòk m te gen viza ki valid. Epi, gen yon fòmilè de demand viza pou m ranpli. Gen yon motif pou m ranpli, sètadi yon lèt motivasyon mesye yo k ap ba ou l pou ranpli, pou di ke lè w rive Venezuela, ou pa pral imigre, se vizite ou pral vizite. Epi, yo mande fòk mwen gen kat idantite Ayiti ak kat Dermalog la. Si ou vle ou ka tradui l, si ou vle tou ou pa tradui l. Li fakiltatif. Aprè sa, yo mande rezèvasyon dotèl, rezèvasyon biyè, ou di mwen si yon lèt envitasyon si toutfwa gen yon moun Venezuela. Aprè sa, yo te mande m 50 dola pou frè viza a epi yo fikse randevou. Se mwen menm menm ki pran randevou, mwen pase entèvyou. Bagay yo. Entèvyou tou? Yo pale avè w? Wi, yo fè entèvyou men depandaman de, depandaman de pwofil moun nan. Si w gen yon Paske avan ke yo fè entèvyou avè w, yo gade dokiman yo pou yo gade, epi yon fwa ke yo gen yon bèl pwofil, yo pa.